Hello guys, se avèk anpil plezi ke m ap fè videyo sa pou nou, pou m kapab montre nou kòman pou nou sispann gache relasyon nou. Sa vle di pou montre nou anpil fwa relasyon nou pa ka kontinye, relasyon nou pa ka avanse, se nou menm ki gache tout relasyon nou yo akoz de jan n ap fonksyone. E avan m ale pi lwen, m ap di mèsi pou chak grenn moun ki abòne avèk chanèl lan. So, e m ap kontinye di ou menm ki poko abòne pou kontinye abòne. E ou menm ki renmen travay n ap fè an, so pa kite, e pa bliye kite yon kòmantè pou nou, pou kapab ankouraje nou. Donk, e rezon ki konn koz nou konn gache relasyon nou yo, nou konn vin pè. Premye bagay m ap di nou, se lapè. E sa vle di, sa ka rive ou te vécu des bagay dans le passé, e ki pa t rete w two byen, ou konprann sa m di w lan, ki pa t rete w two byen, donk sa se yon rezon ki vin koz ou yon ti jan pè, e ou yon ti jan pè, e rebay tèt ou oubyen reafwonte w nan yon lòt relasyon ankò. So, ou vin yon ti jan, prèske ou vin yon ti jan pa fè pyès moun konfyans. Donk, e si toutfwa w ap panse avèk le passé, ou konprann sa m di w lan, si toutfwa ou pè, donk ou p ap janm ka mennen yon relasyon ki, w ap toujou gache relasyon. Paske w ap toujou pè, sa vle di, vi an se konsa l ye. Sa vle di, il faut essayer, il faut, pour être réussi, il faut d'abord essayer. E sesi, ou ka eseye, ou pran plizyè echèk, men sa pa yon rezon, e pou, sa pa yon rezon pou bay vag, e ou gen rezon pou kapab kontinye travay, pou kapab kontinye, wi, se yon travay kanmenm, kontinye, men m te kapab di nou, nou konprann sa m di nou an. Sa vle di ou dwe sispann pè. Dezyèm bagay m ap di nou, se mank de confiance en soi, mank de konfyans. So, pafwa se nou konn gache relasyon nou akoz nou pa gen konfyans nan tèt nou, akoz nou konn yon ti jan devalorize tèt nou. Nou konprann sa m di nou an? Nou devalorize tèt nou. Sa vle di, e moun ki anfas nou an, nou vin ba l plis valè pase nou. Paske, e une fois ke ou ba yon moun plis enpòtans pase w, donk, e valè pou l ta ba ou an, l ap sispann. E sesi, l ap gade nan ou menm, l ap wè feblès sa nan ou. So, li ka itilize feblès sa li menm pou li menm pou l ka manipile w e menm ke li ta pa vle. Sa vle di, il faut kwè. Ya, fòk ou kwè nan tèt ou, ou konprann sa m di w lan? Fòk ou kwè nan tèt ou, ou konprann? Sa vle di, tout bagay la, se ou menm, si, ban m di w, sa vle di, bagay lan senp. Donk, si ou pa kwè nan tèt ou, kiyès ki pral, ou panse gen yon moun k ap vin kwè nan tèt ou? Ou panse gen yon lòt moun k ap vin kwè nan ou ankò? Sa vle di, se ou menm ki pou kwè nan tèt ou dabò, epi apre sa, w ap transmèt kwayans sa ou gen lakay ou an, w ap transmèt li, epi moun sa li menm li pral vin kwè nan ou. E dezyèm bagay m ap redi nou nan menm konfyans an swa a. Paske lè w vin pa gen konfyans nan tèt ou, ou vin ba moun nan twòp valè. Menm jan m sot di l lan. E sesi, toutotan w ap bay moun nan valè, toutotan pa w lan li menm, l ap desann. Ou konprann? Ou vin pè pèdi moun nan, ou vin yon ti jan bagay, so ou di konsa, so si moun sa ale, sa ka rive mwen menm, m pa jwenn yon lòt moun ankò, donk sa ka rive anpil bagay, so bagay sa yo, sa vle di, e piske ou pa gen konfyans nan tèt ou, e ou vin, piske ou pa gen konfyans nan tèt ou, ou vin aksepte nenpòt ti bagay moun nan fè ou, donk kèlkeswa sa l te fè w lan, e pou ou te ka soti nan relasyon, ou konprann sa m di w lan, ou te ka ba l yon ti tan de pinisyon, men piske ou pa kwè nan tèt ou, e sa vin koz, sa vin koz ou vin, nenpòt sa l fè w, ou vin aksepte, ou konprann sa m di w lan? Epi gon yon bagay ankò nan relasyon, fò w aprann bay pinisyon, ou konprann? Toutotan moun nan wè li fè w yon bagay ki pa bon, ou toujou padone li san pwoblèm, l ap toujou kontinye fè w li ankò, ou konprann sa m di w lan? L ap toujou kontinye fè w li ankò. De menm tou, ou ka wè moun nan ale, lè moun nan ale, lè l tounen, so ou aksepte li, nòmal, ou konprann sa m di w lan, san okenn pwoblèm, donk, se kòmsi rien n'était. Donk, moun sa li menm, l ap lèse w lè l vle, epi l ap panse l ap tounen lè l vle. Sa vle di anpil fwa se nou menm ki gache relasyon nou, w ap wè tout, e anpil fwa tout relasyon ou antrepran, yo pa ka fonksyone. Donk, pafwa ou soufri, menm ke w ap soufri, ou pa fè moun nan anyen, wi. Men se nan jan de konpòteman nou gen yo ki konn koz nou menm nou konn ap soufri konsa, ki konn koz tout kalite ti tip de soufrans sa yo, se fason ke nou konpòte nou anvè moun ki anfas nou an. Nou konprann sa m di w lan? Tèt ou se pou ou. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di gon fason ou sipoze fonksyone. Nou konprann gon fason ou sipoze fonksyone. Sa vle di ou vin arive yon lè ou envesti nan relasyon sa a 200 pousan. Ou konprann sa m di w lan? Se pa 100 pousan non, a 200 pousan. Sa vle di ou vin envesti twòp, ou vin bay ou menm twòp, so ou vin twò, kòman m te kapab di sa, twò fasil, e kòman m te kapab di sa ankò, ou vin twò prezan, twò aktif, ou konprann? Ou vin twò aktif, sa vin koz ou vin bay ou a 200 pousan. Ou konprann? Pafwa ou konn nan chèche, tankou w ap chèche fè moun nan plezi, ou chèche fè l plezi twòp. Sa vle di, meyè bagay pou chèche e pou kapab envesti nan yon relasyon, e bat pou chèche ke pou lenspirasyon. Ou konprann? Sa vle di, e lenspirasyon kòman pral ye? Sa vle di moun nan li menm, se kòmsi ou menm w ap vin sous de lenspirasyon moun nan. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di gen anpil bagay ke moun nan, de bagay nouvèl ke moun nan pa t konnen, sa ka rive li ka jwenn li lakay ou, so sa vin fè l panse ke si l avèk yon moun konsa, li p ap pèdi, ou konprann sa m di w la? Sa vle di, l ap toujou aprann, gen de bagay l ap toujou aprann de ou menm, ou konprann sa m di w la? Sa vle di, se pou bat. Nan yon relasyon, pa bat pou envesti a 200 pousan oubyen a 100 pousan, je sais pas. Ou konprann sa m di w la? E pa bat tou pou toutotan w ap chèche ofri lamou, ofri lamou, ofri lamou. Sa vle di, tout sa yo ladan l, fòk ou ofri ou menm, men bat ou menm pou se yon sous denspirasyon pou moun sa. Ou konprann? Ou kapab enspire moun sa, ou kapab atire moun sa, pa rapò avèk de bagay w ap fè, oubyen pa rapò avèk de, ou konprann? De fason ou fonksyone, gen de bagay nouvo pou moun nan li menm li kapab wè nan ou. Ou konprann sa m di nou an? Donk, guys, n ap di w pa bliye abòne avèk chanèl lan. So, m renmen nou anpil. Si nou vle plis videyo, kòman nou menm nou kapab jere relasyon nou, nou kapab fè yon moun fou pou nou, san ke nou pa al nan bagay mistik, san ke nou pa fè maji. Donk, sèl konpòteman nou sèlman ap sifi. Nou konprann sa m di w lan? Sa vle di bagay yo pa gen maji ladan yo. Se fason ou envesti nan relasyon, se fason ou mete w lan, se fason sa li, e tou moun nan li menm l ap resevwa. So, m panse ke nou t ap tande videyo sa avèk anpil atansyon. Donk, gen bagay toujou, e sa ka rive m fè yon dezyèm epizòd, n ap vin avèk rès yo aprè. So, m te kontan avèk nou, guys. M panse n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw, tchaw. M renmen nou anpil. Bizou, bizou, bizou a nou. Tchaw.